Lè ou gon tansyon avèk sik ou ki pa stab, ki pa ditou stab. Anvan m ba w preskripsyon, m panse bon, m ap chanje fason w manje. M ap mande w pou fè sa. Tankou diri, mayi, pitimi tou, lè w ap pran yo, w ap pran yo nan ti soukoup. Epi sòs pwa, w ap pran li nan tas, yon ti tas sòs pwa. Si toutfwa w pral travay ap fè bwat a lunch pou ou, y a mete l nan kèp. Sòs la li menm sa pa twò pwoche kote l, paske w konnen se la lwil la chita, ou konnen nou pale w de kolestewòl, bagay sa pa gen jwèt ladan l. So m panse ou ka fè sa, ou ka kenbe pou prèske yon mwa, apre sa w a tounen kote m, w ap tounen pou n fè lòt menm tchèk yo pou ou, pou n gade si tout bagay nòmal. Men sa m ap fè, m ap preskri w kèk medikaman pandan w ap fè rejim nan ki ap mache, k ap ede w tou. Men doktè, ekriti. Ok. Bèl bagay. Joliz choz. Ok, ou ka pase devan. M ap voye dosye a devan epi y ap ba ou preskripsyon an. Men m panse, depi w swiv tout sa m di w yo, w ap tounen nan tan m di w la epi n ap fè tchèk yo ankò. Deja m swete w bon sante. Ok. Ou menm tou. Mèsi. Dakò. Ok. M ka ale? Ou ka ale. Ok, dakò. Tout bagay te byen pase, papi? E wi, tout bagay te byen pase. E, talè, pandan w di sa, talè, talè, talè. Genlè gon koze kremòl ki tonbe la. Ban m si, talè.